Yo sèl. Yo sèl, yo pa gon mari nan kay la avè yo. Se yo menm t ap elve jèn fi sa, jèn gason sa. E gon bagay lakay manman ayisyen, pitit gason yo, e pa tout non. I don't wanna, yeah, I don't wanna whatever. But yo elve pitit gason yo, ou pa fè manje, ou pa lave asyèt, ou pa sesi, ou pa sela, epi pitit fi a menm se li menm t ap fè tout. Yo, lè ti gason sa vin yon jèn gason, l ap chache yon manman. L ap chache yon fanm t ap pran swen l. L ap chache yon, and ou pa, you're not taking care of me, but you want all of this. And apre, m panse tou, pifò fwa nan relasyon, medam yo, nou, we give too much too soon. Ou poko menm mennaj, ou gentan ap fè manje pou jèn gason an. Ou gentan ap lave slip li. Like, what? Bagay la te diferan pou mwen lè m t ap grandi, paske m te grandi an pansyon, e lè m rantre Ozetazini, manman m depi a laj de 7 an, li kòmanse fè m aprann a kuit manje. E pou li, sa l te di m tout tan, se ke m pral aprann ou kuit manje, paske ou gen dwa rankontre yon dam ke w ap sòti avè l, li fache avè w, paske li fache avè w, li pa vle kuit manje, li vle fè w soufri. Se poutèt sa l te aprann mwen, li di m, si sa k rive w, ou konnen ou gen dwa fè manje pou kont ou. Li fè m aprann a repase, li fè m aprann a fè tout bagay pou kont mwen. Ce qui veut, which also too is a problem, se yon pwoblèm, paske m tèlman endepandan ke m pa bezwen yon moun ki fè yon bagay pou mwen. Si w pa vin avèk yon bagay de sibstans ki pral mennen nan vi m, m pa bezwen l. Poukisa m pral sòti avè w? Si m ka fè tout bagay pou kont mwen. But it's also very lonely, and that's why if you're looking at the stats, the number of people getting married these days is low. Like, moun pa, they're not getting married. Non, li mondyal. Exactement. Mondyal ke, e to maryaj la, mwen m sonje menm Ayiti, lontan chak, omwen 3 fwa pa semèn, nou tande yon maryaj k ap pase nan lari a. Ou konn lè maryaj ap pase, gen yon pakèt bri k ap fèt la. E kòtèj an Ayiti, de pli an pli, ou wè se yon bagay ki pa la. Men m ta pral poze nou kesyon sa, e selon nou menm, e lan konfigirasyon nou ye la jodi a la, kòman nou konprann e pawòl sex friend nan? Se yon bon bagay, yon fanm ki gen yon sex friend, oubyen yon Oh, a friend with benefits? M byen di, yeah. Friends with benefits? On zanmi avèk benefis. Non, ki benefis? Men, gason ayisyen an ka bay sa. Zanmi avèk, non, m pa panse se menm bagay la. Zanmi avèk benefis. Zanmi avèk benefis. Sex friend nan, se yon moun ko That's what it is. Non, men ki benefis Se menm bagay la, wi. Zanmi avèk benefis la, se sex. Ou gen dwa fè lanmou avè l, il y a rien de plus. Yon zanmi avèk benefis. Yeah. Eben, m pa konprann. That's a sex friends. Like, yeah, that's a sex friend. M pa wè avèk benefis la. Benefis la, se si gon kòb ou t ap defann. Benefis la, benefis la is the sex. Benefis la, se sa l ap ba w la. Benefis la is the sex and the fact that we can still remain friends. You can still go have a relationship. Kòman w wè konsèp sa? Se yon bon bagay? Mwen menm, non, non, m pa nan bagay sa yo. E ou menm? Bagay sa yo pa pou mwen. I think it can exist. Like, cela dépend de kote w ye. Cela dépend de kote w ye nan vi w. Ok, si w rive nan yon pwen ke ou pa vle relasyon, answit ou klè avèk moun nan ke w ap pale avè l la, ou di l ke se sa m ka ofri w senpleman. Se a li menm de defini si l vle kontinye nan sitiyasyon sa. But one thing that always happens in those situations, someone ends up getting hurt. Catching feelings. Catching feelings. Menm mwen menm, pa kont, mwen menm, mwen kapab di w ke And most time, ladies, it's you. Sa rive anpil nèg, sèjousi. Oh non. Ke nèg la, antanke gason ayisyen, li rankontre yon dam lan yon sware la, yon bagay kèlkonk rive, epi gon bagay ki pase. Èske w konprann sa, gon fè bagay ki fèt, si w vle, an fen de sware, tout bagay. What, a one night stand? Yeah, epi landemen nèg la konprann la, se madanm, se mennaj, ap pwopoze amoure. Mwen di, eben, m te pase yon moman, epi bagay la pa rive pi lwen ke sa, poukisa misye ap anmède m la? Yeah. Fò m di w ke gen anpil nèg ki viktim sa. Bon, sa te rive m deja. Mwen, m pran kou sa. M pran kou sa deja. Eben, m te panse. Eben, M ap leve nan demen. M ap leve nan demen. M leve demen, m panse, oh, m pral sòti. Answit, li di m, yo, non, c'était une fois simplement. Non, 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 we're friends. But the ego got hurt, though. My ego got hurt about that because I'm like, man, I was like, she was like, yeah, thank you so much. Men kòman, Well, I'll see you next time. Kòman yon dam konsa? Se yon moun ekstrèmeman modèn, son, kòman w wè l? I mean, gen medam ki fè l, gen medam yo pa, but at the end of the day, you suffer. Men ki tip de moun ki fè l selon ou? Èske se yon moun ki Yon moun ki ouvè, yon moun ki, Well, actually, nah. There's some down low. There's some free. I just think that it's like, sa depann de kote ou ye nan Nan vi w. Nan vi w. Nan vi w, nan tout bagay w ap fè, yeah. You know. Men èske w pa panse ke de pli an pli nou detache, si w vle, ak seksyèl la de aspè santiman? Èske sèks la pa vin tankou yon moun w al fè spò? Se yon spò li ye, li pa gen okenn atach. Pou gason, li pi fasil. Non, pou medam yo tou. Ah, pou medam yo. Non, sa se lòt gason ki vin pale. Wi, men pa, you know. Se lòt gason ki vin pale. Non, m kwè pou medam yo. Bon, mwen, yo revès, yo fè l an revè. Mwen vin di w, wè, lan jenerasyon antre 30 e 40 an. Ok? E m panse 3 fanm sou 5 panse konsa. What? Yep. Oh. Aktyèlman. What kind of women? Pa, petèt pa sa ki marye, sa ki free, ki pa marye, ki pa nan bagay. M panse omwen 3 sou 5 panse konsa. No, I don't think so. I think more like two out of the three. Bon, m pa konn kote people ap hang. Yeah, I M pa hang okenn kote, sa se obsèvasyon, konvèsasyon m avèk moun ki pi jèn pase m. Fò m di w ke jèn gason jodi a la ki nan trantèn, m p ap fè pledwayi gason, fò m toujou di w sa, paske mwen m pa kwè nan konsèp sa, m kwè gen bon moun, gen move moun, gen moun ki dis, gen moun ki bat. Endepandaman de si w gason, si w fanm. Men m kapab di w kòm mwen menm lan anviwònman m plen jèn, m wè gen anpil nèg, kòmsi nèg yo pran anpil, m pa di kou, men anpil bagay ki blese yo. M pa rele l kou paske se petèt yo menm ki petèt pa t konprann reyalite y ap viv la. Ki petèt fè tèt yo dè ilizyon, tandi ke moun nan pa t fè anyen pou l te fè w ilizyon, sinon petèt ke l te kouche avè w. Èske w konn sa m vle di w la? Men m wè anpil nèg kòmsi ki rakonte w istwa sa a. E sa rive m nan vi m tou. Sa rive m yon sèl fwa, a vrè di. Ke m rankontre yon moun epi m panse gen yon bagay, epi aprè l di m sa k pase w la, se yon moman n t ap pase, kounye a m wè w gen foli damou. Tu vois, sa rive m yon fwa nan vi m. Men m wè de nèg kòmsi k ap kotwaye dram sa yo. E de pli zan pli jèn gason ki gen difikilte ekonomik ki poko stab, jwenn yon fanm nan se prèske enposib pou yo. Bon. Yo ka jwenn yon fanm pou fè dezòd. Ou wè tiko tiko. Men pou fè yon bagay, se pa evidan. Oubyen yo ka jwenn yon fanm tou ki gen yon moun ki gen mwayen k ap okipe l, epi ki pran l kòm yon objè, tankou yon toy, pou satisfè plezi. Èske w konprann? Men jwenn yon relasyon seryez, ou dan la trantèn, ou pa gen yon bon travay, ou pa stab, ou pa gen yon rantre, jwenn yon fanm nan sèjousi, m pa konnen l yon ti jan difisil. La m pale antanke gason, m pa di l diferan pou medam yo, petèt ke Tiko ka reyaji sou sa, men m panse ke afè lanmou an, m pa konnen, à la bonne école de Roméo et Juliette, m pa kwè bagay sa egziste ankò non. Bon, Romeo and Juliet never existed. But that was a tragic story anyway. So. And that was a very tragic story. Okay? But m pa konnen Tristan et Iseut, Roméo et Juliette. I think you're right. There's something that you're saying there. Gon bagay ke w ap di la, m kwè ki gen verite ladan l. O nivo de, paske lè m ap tande manman m ap pale de lè l t ap grandi, kòmsi li te gen, yo, kòmsi oparavan moun te gen renmen w pou le vrai amour, paske yo reyèlman ou are senpatik, ou bèl gason, e and you have potential. And they, women would be able to be like, you know, I'll take you with your potential. Don't marry potential, Michelle ladies. Obama, Barack Obama. Okay? When they were dating, he didn't have anything, but he had potential. Li te gen potansyèl. E l te wè potansyèl la, li ba l yon chans. M kwè ke medam yo sèjousi pa reyèlman ap ba w, si w pa gen lajan deja, yo pa ba w yon chans, senpleman si w gen potansyèl. Men fò m di w jèn gason yo pa fin twò diferan tou non. Nou lan menm kalkil la tou wi. Gen anpil nèg tou ki lan menm kalkil la tou. E se sa k fè, pa egzanp, ke w ap gade gen yon pote boure a yon moman de la dire, se tankou w ap wè anpil fanm pran de nèg a yon epòk ki t ap kondwi truck, e se yon garanti l te ye, tankou gen yon epòk ou te wè tout nèg ap fè yon pote boure sou enfimyè. Gen yon kalkil, si w vle, ki baze sou sa, sou aspè sa. Bon, e m panse konvèsasyon sa, let's put it to rest, paske nou p ap janm move. Nou p ap janm move avèk chwa, n ap rete la paske gen anpil deba. Di nou sa w panse de sa. Di nou sa w panse de sa pou n retounen nan manje a. Mezanmi, nou pa bezwen konnen sa m panse de sa. Bon, mwen, ok. The reality of it is, mwen panse ke si w nan yon domèn that is unstable. And what do I mean by unstable? Anything entertainment is unstable. Anything art is unstable. You know, until you actually get that take off. You need a cushion. Ou bezwen yon cushion. And that cushion needs to be a partner that does have something that is stable. Unfortunately, because you're riding on yon profession that is uncertain.